E si Ariel Henry se yon moun ke l degaje l, li jwenn jij li, paske se konsa yo pral konprann li. Debouye w, kòm ou te di m pou m pot tèt mwen bay lapolis pou lajistis di tout moun kisa k konn sa k peyi Dayiti a. Depi 23 zan m nan sistèm nan. M pa kwè a 59 an, m pral gen 60 an. Pou se moun k ap pral montre m sa k pase. Donk mwen kwè, si w pa kapab vini, chak moun ki pral mouri nan peyi a Ariel ou responsab. Tout polisye k pral tonbe nan fè veleyite politik ou responsab. Pase wòl nou nou menm se al chita kay Jan Ge avèk Anakasis, avèk Kiko Sen Remi. Ou konprann? Nan Dèlma. Al fè mètdam vann pòs. Enben m anfas ou. Yon seri de moun ki fin itilize w pou yo jwenn avantaj, epi yo fin vòlè konfyans ou, epi se ou k pa bon, y ap mouri. E m di sa, toutotan ke m vivan, yo t pou mouri. Lagè a vini, n ap pran l. M pa t limen dife a. Moun ki limen l nan ke l degaje l etenn li. Paske mwen m disponib. E jodi a m nan batay. Sante m pa t bon, m te fèmen bouch mwen. Men m te pran letan, m te pran rekil pou m te mennen pwòp ankèt mwen. M fin mennen ankèt mwen kounye a. M plizoumwen kapab kanpe nan lari a, m ap kanpe. Donk nèg pa bezwen al chèche m ban m randevou. Yo fin itilize w. Kounye a yo pran w, yo ba w bouton chapo, epi tout moun chwazi se yo. Konprann? Bay korespondan entènasyonal manti, epi yo menm yo santi yo alèz. Se two lach. Mwen m pa gen m lonmen non moun. Va jwenn rekonpans pa m nan. Touswit ke nou te fin debarase de pouvwa a, tout mizanplas te fèt pou m te jwenn sa ke ki revyen pati pa m nan. Se nan diskisyon pou ke pou m pa jwenn sa ke yo te gen di avè m ki rann ke bagay la chavire jan l chavire a. Ok, ban m reprann pou moun yo ka konprann. Si m kòrèk, w ap di m kòrèk. Vitelòm Inosan te envesti yon pakèt lajan, swa nan peyi lòk. L envesti mwayen l, byen l nan kesyon e Fantom. L envesti yon pakèt lajan pou l te debarase. Mobilizasyon, tout bagay nèt. Ok, pou l te debarase peyi an de kesyon Fantom, de pouvwa Jovenel lan. Jovenel. Kounya, li kwè l enpòtan fò. E si Ariel Henry se yon moun ke l degaje l li jwenn jij li, pase se konsa yo pral konprann li, debouye w, kòm ou te di m pou m pot tèt mwen bay lapolis pou lajistis di tout moun kisa k konn sa k peyi Dayiti a. Depi 23 zan m nan sistèm nan. M pa kwè a 59 an, m pral gen 60 an. Pou se moun k ap pral montre m sa k pase. Donk mwen kwè, si w pa kapab vini, chak moun ki pral mouri nan peyi a, Ariel responsab. Tout polisye k pral tonbe nan fè veleyite politik ou responsab. Pase wòl nou nou menm, se al chita kay Jan Ge avèk Anakasis, avèk Kiko Sen Remi. Ou konprann? Nan Dèlma. Al fè mètdam vann pòs. Enben m anfas ou. Yon seri de moun ki fin itilize w pou yo jwenn avantaj, epi yo fin vòlè konfyans ou, epi se ou k pa bon, y ap mouri. E m di sa toutotan ke m vivan, yo t pou mouri. Lagè a vini, n ap pran l. M pa t limen dife a. Moun ki limen l nan ke l degaje l etenn li. Paske mwen m disponib. E jodi a m nan batay. Sante m pa t bon, m te fèmen bouch mwen. Men m te pran letan, m te pran rekil pou m te mennen pwòp ankèt mwen. M fin mennen ankèt mwen kounye a. M plizoumwen kapab kanpe nan lari a, m ap kanpe. Donk nèg pa bezwen al chèche m ban m randevou. Yo fin itilize w. Kounye a yo pran w, yo ba w bouton chapo, epi tout moun chwazi se yo. Konprann? Bay korespondan entènasyonal manti, epi yo menm yo santi yo alèz. Se two lach. Mwen m pa gen m lonmen non moun. Va jwenn rekonpans pa m nan. Touswit ke nou te fin debarase de pouvwa a, tout mizanplas te fèt pou m te jwenn sa ke ki revyen pati pa m nan. Se. Se nan diskisyon pou ke pou m pa jwenn sa ke yo te gen di avè m ki rann ke bagay la chavire jan l chavire a. Ok, ban m reprann pou moun yo ka konprann. Si m kòrèk, w ap di m kòrèk. Vitelhomme Innocent te envesti yon pakèt lajan, swa nan peyi lòk. L envesti mwayen l, byen l nan kesyon e.